Ekzekisyon bay, lajan bay deja, se rès kòb la k pa bay. Se nan 2 semèn sa yo m te sipoze mouri wi. Se rès lajan k pa bay wi. Montre sou rezo a. Moun nan di, mwen dwe montre sou rezo a pou mwen wè foto miche toupatou ap benyen nan san ak dyòl bòkyè l la. M ta pito pran youn nan timoun nan sa k Sendomeng yo fòk li peye frekan. Soti a pou rive jodi a, yonn nan pi gwo vye nouvèl anpil moun te kapab pran sou tout rezo sosyal yo, se lasasina animatè vedèt lè w ap pale de Guy Wewe. Enben, atravè videyo sa, m pral envite w swiv avè nou kòman sitwayen sa ap esplike avèk de prèv nan men kòman yon gwoup moun ap planifye asasina sitwayen sa. Menm fè kwè ke si yo pa ka pran l, pou yo pran yonn nan pitit li yo k ap viv an Repiblik Dominikèn. Se pa de koze non, rete swiv avè nou. Kòmanditè a di, Se aprè m ap ba w rès kòb la epi se kach. Donk, m p ap ka ba w li anba a, m p ap ka ba ou l pandan w Ayiti. Donk, sa w pral bay li nan men. Men, nou sonje m sot di talè a, li di, yeah, but mwen Ayiti, la a. M vin jere kèk bagay. Kèk mouvman, just fè m jwenn rès kòb la. Moun nan te ekri yon mesaj, li delete li. Moun ki sipoze egzekite m nan ekri, li di mesaj ou efase a. Sa m ap di l. Ou di se pou Dadou, e aprè ou di se pou Guy Wewe, di l pa fèt konsa. Epi moun nan tèks. Li di se sa menm mwen di w, se Guy ki pwoblèm mwen, fòk mwen bay misye yon leson. Medam e mesye, se mesaj sa m resevwa, yo tag mwen sou Facebook. Pa gen moun ki ekri m nan telefòn, moun nan just tag mwen. Premye reflèks ke mwen genyen, mwen telechaje mesaj la. Moun ki fè sa m konnen l wi. M pap site non l nan radyo a, men m konnen l. Nimewo telefòn li klè, tout moun konnen l. Mwen pap site non l. Mwen pap site non l. Men, nimewo telefòn nan klè, m konn nimewo a, se yon moun ke m konn pale avè l nan nimewo sa a, e se nimewo l ke l pa nye. Men l di, se pa li ki fè mesaj la, li pirate, yo pirate telefòn nan. Antouka, Etazini li ye, gwo peyi, teknoloji. N a pral gade sa k ka fèt. Jiska prezan, m p ap akize pèsonn. Aprè, m pran prekosyon, m p ap site non. Men kounye a, moun nan di, mwen dwe monte sou rezo a pou m wè foto miche toupatou ap benyen nan san ak dyòl bòkyè l la. M ta pito pran on timoun nan sa k Sendomeng yo. Tout moun konnen tout timoun mwen yo Sendomeng. Fò l wè m ap benyen nan san. E l di m ap di w kilè pou fè sa nan mwa sa, paske se pandan m Ayiti m ap ba w lòd pou w egzekite. Medam e mesye, se mesaj sa ke mwen resevwa. Men ki sa k pase? M pa konn moun nan ni an pent ni an penti. Sa k pase se ke moun nan bay fè egzekisyon an, nan obsève yon konpòteman ke moun sa a genyen, epi l fache. Epi moun nan di, oh! Pou jan w pale entèl mal avè m, epi m wè w avè l tèt kole. Epi l kòmanse ba l tout vye non. Mesaj yo sou entènèt la, mande moun ki nan fowòm. Mande moun ki nan fowòm. Mwen m pa gen anyen pou m sere ankò. Lapolis okouran, avoka mwen okouran. E pou zanmi ki renmen mwen yo, mwen fè travay mwen, se sa k fè m vin pale de sa, avoka m ban m pèmisyon. Piske l piblik, se pa mwen, se pa yon mesaj yo te prive yo te voye ban mwen. Paske si yo te voye yon mesaj prive ban mwen, m t ap gen nimewo moun ki voye a, m pa konn moun nan. Epi moun nan fin fè mesaj la, epi kèlke, li make sure ke m wè mesaj la epi l delete li. Gon moun ki di konsa m pa wè poukisa m ap fè rezèv. Paske tout, anpil medya genyen l. Poukisa yo pa fè emisyon sou sa? E se la m pral gade mechanste k genyen kont Guy Wewe. Poukisa on bagay konsa gen 24 è ki menase lavi m ap vi pitit mwen? Egzekisyon bay, lajan bay deja, se rès kòb la k pa bay. Konfrè, anpil konfrè pa pale de sa. Sa pa fè la une de l'actualité. M di mwen menm m gen mikwo ban m pale de sa. Sa k fè bagay yo pran lari, medam e mesye, se paske moun yo peye pou fè egzekisyon an estime moun k ap fè mechanste a. Gad menm. Moun ki vle fè mechanste a. Bon, medam e mesye, banm ban nou detay. Ou wè nèg k ap monte nan lari a k ap di Guy, ou pa wè gon dosye nan lari a. Gen moun ki gen tout kòm nan lari, animatè ap voye monte. Yo pa t janm panse si bandi oubyen moun yo t ap kòmandite mèt la t ap de. E pitit, e Bondye ki fè sa. M pa konn moun nan ni an pent ni an penti. Sa fè 2 fwa sa rive m. An 2018, te gen yon konplo konsa kont mwen nan Miami, a 1 è di maten. M resevwa yon voice note. Epi yo di m, Guy Wewe, yo peye nou pou nou vin fè w tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, nan tèl bal. Mwen, mwen ap vann pou bèt nwa sou entènèt la. L ap jou on jou. L ap jou on jou. Li gen pou l jou on jou. Ekip mwen aprann mwen pou m pa pale, men li gen pou l jou on jou. E si se mwen li ye ke m peye l? Si se mwen ki mechan ke m peye l? M p ap may. Men Bondye. E pa pou san rezon tèm sa. M pa konn poukisa m chwazi l. M pa konn poukisa m chwazi tèm sa pou m met nan emisyon an. M pa konn poukisa. Tout glwa se pou Bondye. Se tèm sa m te mete nan emisyon an. M pa fè emisyon evanjelik. M pa al legliz. Men sa sa m konnen. Pa gon moun ki nan anviwònman Guy Wewe pa fè byen nan lavi w. Pa gon moun ki viv bò kote m, m pa fè enpak nan lavi w. E se sèl yon moun ki te kanpe nan radyo yon jou ki te di, si w bò kot Guy Wewe, ou pa vole konn zèl ou kase. Li rele Kit Kat Ayiti Biyografi. Sèl li ki te di sa. Si w bò kot Guy Wewe, ou pa vole, konn zèl ou kase. Si m gen moun ki bò kote m, m konn fè mal, m konn ap bòykote, m konn anpeche grandi. Bondye pa t ap kite sa rive m. Sa fè 2 fwa konplo asasinay fèt sou do m Etazini. Moun k ap di se pa Ayiti, k ap di m di m ap chèche azil, se pa Ayiti. Mwen menm m fè eksperyans Etazini an deja m pa twò gen foli rete la a. Paske sa k pi enpòtan pou mwen yo pa la, m toujou di nou sa. La a se yon biznis m gen la a. Men sa k pi enpòtan pou mwen yo pa la. M toujou di tout moun sa, azil, azil poukisa? Sa m ap fè la, m pa ka fè l nenpòt kote? M ap ret ak kè m pwòp. Paske mwen menm mwen di l, m poko janm gon moun ki nan anviwònman m pa fè enpak nan lavi w. E m pa konn rayi moun. E sa m ap di Bondye, kote moun sa soti? M pa konn moun nan jiskaprezan. Ede m priye pou li. Ede m priye pou li. M pa konnen l. M pa konnen l. E medam e mesye, se nan 2 semèn sa yo m te sipoze mouri wi. Se rès lajan k pa bay wi. E si yo pa ta atenn mwen, paske lè moun al eseye zam sou ou, se paske balèn li fini wi. Se paske jenou l gentan grizonnen atè nan fè makakri wi. Se sa l ye wi lè w al pase nan fizik lan. Se lè kout lang pa itil. Se lè jenou l fin kraze wi. Se lè balèn li fini wi. Li pase l pran zam nan. Screenshot yo nan lari a, poukisa yo pa soti sou medya, poukisa medya pa pale de yo? Ak tout nimewo, m pap pale de li, m ap gade demen maten si medya pap pale de yo. Nimewo telefòn yo nan lari a, nan tout, screenshot yo nan tout lari a, ak tout nimewo telefòn. Kòm mwen avoka m. Police report mwen fèt deja. Avoka m. Avèk avoka m, mwen ka ale k al pale anglè. M peye avoka m de pran kes la. Yo ta pirate nimewo telefòn ou. Premye remak pou fè, al nan pòs polis di yo pirate telefòn ou men sa yo fè avè l. Konplo ap fèt pou tiye m la. E konplo ap fèt si yo pa ka atake m. Men mesaj yo wi. M dwe monte sou rezo a pou m wè misye ap benyen nan san l. Fòk li peye frekan. M ap di w ki dat m ap Ayiti. M vle sa fèt pandan m Ayiti nan mwa sa a. Mesaj yo nan lari a. M al reli pou nou ankò Ayisyen. M ap rekapitile pou nou. S on moun ki peye yon bandi, li menm rive nan relasyon seksyèl a moun nan. Pase bandi a denonse l la, oubyen moun nan denonse l la. Li di w s on chyèn. Ou pa moun, ou malfektè. Yow, si m pa t fè bagay, m di, bon, an m di mwen, si m pa t konyen w mwen t ap regrèt. M pral avili w pou kochòn. Jan w pale mal, apa m wè w, m dòmi avè w, ou pa konn kisa ou ta bay pou elimine. Jodi a, ou sou menm tab ak li. Ou te fè menm aksyon sa a pou madanm nèg ou a. Madanm nèg ou a. M pap bouch ou detwi ankò. Aksyonè magouyè. Ou fè m pè. Lotrejou, m montre w la, m mande w lajan an mwen, ou voye foto nèg ou montre m pou di m ou bizi. Konnya, kijan w santi w makomè? Si se pou, si se pou m, Guy pap mouri. Ou mèt ba l pwa, ou mèt ba, li site lòt non toujou, m pap site non. Ou mèt ba yo pwazon. Sa pa enposib pou ou vèmin e mwen pral lage videyo ak voice ou deyò penbèch. Lè misye fin ekri mesaj sa, epi misye screenshot planifikasyon krim nan. Mwen dwe montre sou rezo a. Moun nan di, mwen dwe montre sou rezo a pou mwen wè foto miche toupatou ap benyen nan san ak dyòl bòkyè l la. M ta pito pran youn nan timoun nan sak Sendomeng yo fòk li peye frekan. M ap di w ki dat m ap Ayiti. M vle sa fèt pandan m Ayiti nan mwa sa a. Moun nan di, Yeah, but m Ayiti la a, m vin jere kèk mouvman. Just fè m jwenn rès kòb la pandan m anba a. Li ekri yon mesaj, li delete li. Li di m pa t gen deal konsa avèk ou. Si ou bezwen travay ou fèt, si ou bezwen travay ou, just peye m rès kòb mwen. I don't give a fuck pwoblèm nou. Just ban m kòb mwen. Li di se aprè m ap ba w rès kòb la. Epi se cash. Donk m p ap ka ba w li anba a. M sonje m di nou efase yon mesaj. Li di, mesaj ou efase a ou di m. M ap di l. Ou di m se pou Dadou. Men aprè w di m se pou Guy Wewe. Di l pa fèt konsa.